Sa k gen la? Bonswa, manmi. Bonswa. Bonswa, madam. Manmi, vin prezante w. Kiyès? Mennaj mwen. Mennaj ou? Kòman mennaj ou a? M pa konprann. Mennaj mwen, manmi. Yon moun ke m renmen, m vin prezante w li. M pa wè moun nan, non. Non, men li. Mennaj mwen. Kot machin li vin la? Ki jan de moun li ye? Ki jan de fanmi l gen? M pa konprann. Ki jan de mennaj menm? Paske w konnen m pa bezwen nenpòt moun vin la devan pòt mwen an la mwen menm. M pa wè kote li pake machin li, m pa konnen ki jan de klas li, m pa konprann. Eksplike m byen. Wi jenòm, kiyès ou ye menm? Ki ras ou? Ki bò w fè klas ou? Ki jan de moun ou ye? Paske m wè w abiye, m tande mennaj, bagay. Mwen m pa bezwen nenpòt moun vin devan pòt mwen an la. Ki jan de moun ou ye? Bon, mwen se Ti Reji. E m abite nan zòn nan la a, men m toujou apresye konpòteman pitit ou a. E m twouve w te byen edike li. So, sa fè kèk tan, anviwon 2 semèn depi ke mwen ak pitit ou a nou renmen. Men piske mwen pitit de moun li ye, m pa t chwazi fè nenpòt bagay ansanm avè l, m chwazi vin devan paran l jodi a. M pa gen machin. M poko gen machin. Bon, w pa gen machin epi w vin devan pòt mwen an la, sa w vin fè? M jis vin prezante pou pitit. Menm nan fakilte w pa ka ale, w pa gen machin, fanmi w pa gen mwayen, epi w vin la, sa w vin fè la a? M pa gen plas pou w la, m pa gen sèso pou m kote w. Gade ou menm, mete w anndan pou mwen tanpri silvouplè. Men valiz la. Se pa menm gason vin pran la mesye. Jan fanm sa di m paran l ap byen resevwa m sa mesye. Gade imilyasyon m vin pran la. W ap prezante m yon zanmi. Bon, pitit, se yon mal yo fè w. Avan yè w vin a youn la, kounye a w tounen ankò? Manmi, li pa menm pale kreyòl byen menm. Non, m pa pale kreyòl. Kòman l pa pale kreyòl la? Li pa pale byen, manmi. Nou ka pase? Isi. An, pase. Bon, bonjou, madam. Bon, pitit mwen, kote w jwenn a jenòm sa a? Lè mwen sot nan kou, m konn kwaze ansanm avè l, manmi. Epi yon jou, li deside pale ansanm avè m. Epi nan pale, li mande m pou l rekonèt manmi m. Kòm ou pa ban m edikasyon pou m kanpe nan lari tout tan ap pale ansanm avèk moun, m deside mennen l lakay mwen pou l rekonèt li. Yes, yes. Konsa li menm. Bon, w pa pale kreyòl, kòman w fè konprann sa m di an? Non, mwen pale piti, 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 paske. Ah, ok, ok, ok. Yeah. Li konprann, pa tèlman, men li konprann, wi, li konprann. Oh, bèl pitit fi, hein? Wi, bèl pitit fi. Yes, yeah. Mwen tout fanmi a viv aletranje, m gon kouzen m, kouzen m, kouzen? Kouzen, kouzen. Yeah, yeah. M te vin wè l, epi tou, Li tou rete kay kouzen an. Otèl, nan moman sa la, l ap dòmi avèk kouzen an. Ah, ok. Non, non, otèl, yeah. Otèl, e kouzen m la pa gen espas. Ah, kouzen an lakay li, li pa gen espas pou l resevwa w. Yes, ok, m konprann, ou pa bezwen fè efò, m konprann. Oh, Kenny, ou kite l dòmi nan otèl, nou gen espas la ou te ka fè l vin dòmi la, monchè. Bon, manmi, se zanmi m li ye, m vin prezante w li. Nou pa nan anyen ansanm, pou ki rezon m ta vin fè l dòmi la? Men non, se yon dyaspora nèg la ye, se fè l vin dòmi la. Fè yon ti chita kot mesye a, chita! Kote w chita la? Desann vin chita kot mesye a non. Ou pa gen prensip non men. Men non, m pa ka dòmi paske m pa rekonèt nou. Non, nou poko ka dòmi. Manmi se yon zanmi m ke l ye. Wi. Kenny, nan chanm nan ou ka mete l dòmi. Ou pa gen pwoblèm. Fò m ale, fò m ale. Ou pa bezwen ale, ou pa bezwen ale, ou ka rete, ou ka rete. Rad mwen. Pa gen pwoblèm, demen si Dye vle, Kenny ap mennen w al chèche rad ou. Oh my God. Wi, ou pa gen pwoblèm. Ou ka pran yon ti dlo pou mwen, dlo? Wi. Yes, please. Oh. Mache vit nan al pran dlo pou mesye a. Kouzen m pa konn ki si m la. Yeah. Kouzen m nan pa konn si m pati. Yeah, pa konn si m pati. Men ou pa yon ti bebe. Ou pa yon ti bebe tou. Ou ka al dòmi. Thank you, my baby. si m rete, ki bò m dòmi? W ap dòmi ak Kenny. Kenny gon gran chanm. Oh, wi. Manmi, se yon zanmi ke l ye, ou si ke m ka dòmi ansanm avè l? Wi, ou ka dòmi avè l. Bon, m ap kite nou pou nou pale wi, m prale nan makèt la, m pral achte yon bagay pou m vin prepare pou nou, tande. Yeah, thank you. Ou mèt alèz wi, alèz kò w. Yes. Resevwa, pale byen ansanm avè jenòm nan wi. Oh. E pandan ke mwen menm vire a, m ap monte m al prepare chanm nan pou m te ka. Yeah, ta, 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 eh, m pa t janm panse manman w te resevwa m konsa, non. M sezi tou wi. Men, ou konnen, m ap vini. Ok, ok. Si fi sa konnen m pa pran goud nan dèyè l, fè l peye sa l fè m isi a. Paske yo gen mès sa menm. Kwè nan dyaspora, kwè nan, ok, ok. Pase. Bonjou, kòman nou leve maten an? Kòman nou leve maten an? Byen, mwen pran nou tou piti paske l ap dòmi. An, l ap dòmi? Epi se mande m te mande w kisa pou m manje, kisa pou m fè pou li, wi. Wi, m pa konnen non, men lè pa reveye, m te ka di w. Ou pa konn sa l abitye manje? M pa konnen. May? May? Oh baby, how are you? Manmi vin mande kisa pou manje maten an. Oh manmi, how are you? Gen yon bagay m te bezwen prepare pou ou men m pa konn kisa w renmen. Kisa ou ta renmen m fè pou ou? Ah, mwen renmen manje di fwomaj, fwomaj, Ah, ebyen se nan makèt pou m t ale men m pa gen kòb nan men m la. Oh, sure, ou pa gen kòb, ou pa gen money? Non, m pa gen kòb menm. Oh my God, se, ou konnen tout sa m fè se tout kat de kredi, de kredi. Non, m pa al achte sou kat, m pa al achte sou kat isi a, m pa al achte sou kat. Manman m t ap voye yon kòb pou mwen, li pa gentan voye l. Shit. Ah, ebyen, si manmi w ap voye yon kòb pou ou, mwen ka prete l nan men yon moun mari w ap bay li? Yeah, petèt. Kredi, kredi, ak pran kredi. Ah, yeah, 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 yes, yes. W ap kapab remèt m mèt prete anpil? Yeah, yeah, yeah. Thank you so much. Yeah. Oh, baby, se pa fòt mwen, non. Ou konnen m pa t vin pou m dòmi etou. Kat de kredi, se la m gen kòb. Yeah, you understand me? Yeah, baby, sorry, sorry so much, yeah, baby. Yeah. Oh my God. Bon, m panse ke m ap kite w paske w konnen fò m al nan kou. M pral prepare m pou m al nan kou. M ap kite w ansanm avèk manmi paske manmi p ap sòti. Dakò? Ah, ok, ok. Ou pa bezwen enkyete w non, manmi ap la ansanm avè w. Ok, yes, yes, yes. Manmi, sa e pa Mike? Mike? Medam, medam, fè silans silvouplè. Patwon, m ap, pa fòt mwen. Manman, ou pa t ka mennen ti pitit sa, mennen. Ou pa t ka mennen l devan pòt mwen an? Poukisa e nèg sal sa w te mennen?